Se avèk anpil kè sere, anpil tristès, lèske nou tande mesaj sa. Eben, gouvènman meksiken an li menm, li voye 91 moun, 91 ayisyen nan peyi Ayiti. Li depòte 91 moun, pami yo genyen 7 fi, 84 gason. Ebyen, avan nou rantre nan detay la ansanm avè w, nou salye tout moun, tout moun ki konn gade videyo, videyo m yo e moun ki pral gade yo, e n ap mande w pataje l pou nou, pa kenbe l pou kont ou. Epi, w ap pran yon poz, w ap kite yon like sou videyo sa a, se yon fason pou w kapab ede nou pou n avanse. Se jis pou w kapab ba nou ankourajman nan sa n ap fè a. Eben, anpil sa, anpil sa nou menm nou konnen, gen anpil nou menm etranje ayisyen, anpil nasyon, men se pa sèlman ayisyen, se anpil etranje k ap kite peyi yo pa tou lemond, eben pou yo kapab fè fas pou yo antre nan peyi Lèzetazini. Eben, gouvènman ameriken e meksiken an li menm, li te deside depòte 91 imigran ayisyen, li retounen yo bak nan peyi Dayiti. Eben, imigran sa yo pa t soti, yo soti de kote, gen ki soti Brezil, ki soti Chili. Ebyen nou menm, nou p ap jis kite se nou menm k ap di w kòman sa te ye. Men nou menm, nou mande w k ap pran wout la. Nou mande w pou gen de mezi pou w pran. Pran kèk pasyans, pran kèk espwa tou, e pran kèk prekosyon lè ke w ap fè wout la. Ebyen, moun sa yo menm yo te depòte a, yo moutre, yo eseye bay tout prekosyon pou kapab pran. Ebyen, nou menm nou pa vin pote l avèk vwa nou, nou vin fè w santi ki tip prekosyon pou w pran e kisa, kòman pou konpòte w e ki mwayen pou pase pou kapab rive Meksik ou menm pou yo ka pa depòte w pandan ou menm w ap fè wout Meksik la. Ann tande videyo a ansanm, w ap kapab swiv sa moun ki te nan avyon an, moun yo depòte yo, epi w ap tande yo kisa y ap di nan vokal yo ap. E Ayiti m ye la wi pitit. Bagay la rèd. Ayiti m ye, m wè w pa tande m, m wè w pa tande m. Epi veye kò w avèk imigrasyon wi. Paske si yo pran w la, yo depi imigrasyon pran w, y ap depòte w. Gen moun ki gen papye komal nan men yo la wi, yo avè m, avè m yo vini la. Moun ki gen papye komal. Bagay la di, bagay la di, imigrasyon yo mechan. Yo bat nèg yo nan prizon an, yo bat ayisyen yo byen bat. Sa, gen anpil ki pran baton, gen ki pa pran baton, m pa ka di tout. Men gen gon kiben, ki, yo gentan devan ma zòrèy mwen, m tande yo di la yo pral depòte rès kiben yo. Apre sa, gon ti kibèn ki te avè m prèske nan otèl yo, li ansent pou Ayisyen, avèk yon Ayisyen. Yo fè l mechanste, yo mete l kouche, yo ba l piki. Kòman yo fè l, lavaj oubyen lavman, yo retire timoun nan. Kibèn nan kriye, l ap kriye nan pye m tout yè. Bagay la di, yo leve m maten an a 4 è di maten. Yo leve m, yo mete m nan bis, epi mennen m èpòt. Gwo koze nèt. Men l te byen reve. Nan 4 è di maten an vre. 4 è. E sèlman sa m ap di w, si nenpòt moun nan antouraj ou yo, di yo pou yo pa kite imigrasyon mal pran yo. Pa kite imigrasyon mal pran w. Si yo pran w bat pou gen rezon devan yo avèk tout vye papye yo bay yo nan men w. Tande? Apre sa, apre sa, si w yon moun ou twò te ka mennen pwosesis pou gen ti kat ou, tankou w te ka jwenn yon ofisyèl, tankou moun ou wè nan imigrasyon avèk rad inifòm blan yo, ou te jwenn yon kontak youn, ou te ka ba l kòb depase pou l ba w ti kat la, l t ap pi bon. Meksik se yon vye peyi, vye, vye peyi. Vye, vye peyi, vye peyi. Yo fè krim menn, moun yo kriminèl. Yo vin mete nou ofisyèl ou konn wè anndan yo chèf yo, yo vin mete nou atè nan èpòt la la. Tou minote men nou, avèk yo mare men nou. Lè m di w sa, man m te byen reve paske jan w wè l nan lè a, se konsa. Bò èpòt la m chita la, m t ap manje yon grenn diri, menm dyare m genyen, vye manje yo bay yo. Vye manje yo bay yo, m pa ka manje yo. M manje yo wi, paske si m pa manje m gentan konnen m ap mouri. M reziye m manje yo. Epi tou, ti dam nan w te bay papye a, li te ban mwen, kou m kare kò m kouche jou lendi a, m ap tann jan w wè li ekri m nan. Ti papye a tou nan menm la wi paske se anba tèt mwen li te ye. M sezi. Mwen si w te ka al, kòm ou pap enterese ale, si w te ka ale ou si w jwenn lòt yo, kòm yo di y ap fè, y ap fè depòtasyon toujou, gen moun yo kenbe. Men m pè pou medam ayisyèn yo, si mwen m te jwenn yon moun pote nouvèl ba yo di konsa pou yo fè atansyon, Paske si yap depòte nou, yap depòte, yo depòte nou pou yo menm fè atansyon, li tap pi bon pou yo. Pase mwen menm, ou pa ka pran lari an envalib jan yo dil la, ou fò fè atansyon men, m pa la ankò, ou pap bezwen ale, men si m te ka voye nouvèl ba yo, franchman m tap fèl. Yo pran anpil gason, on avyon plen, on avyon plen, 4 bis, 7 fi sèlman. Te gen goumen men men se pa pou goumen an. Yo te gentan gen l nan tèt yo, yo te gentan gen l paske se paske yo pa vle voye moun ale, moun ki gen 21 jou, 22 jou pa vle ale kounye a yo y ap fè zen. Kounye a yo bay manje ou wè yo bay yo ou konnen yo te pase. Ayisyen di kounye a y ap bay y ap pale dwòl pou manje, Ayisyen yo di konsa manje sa Ayiti moun pa konn manje fòm manje sa e manje pou yo bay bèt li ye. Sa w tande a. Yo fèmen tout kamera, yo kase tèt Ayisyen, kase tèt Kiben, ooh malè, malè. Yo fèmen moun, ou te anndan deja, si w wè yo voye yon moun ale la, se Gwatemaltèk yo, moun Ondiras, moun Nikaragwa, aprè sa, Ayisyen, Kiben, depòte. Mechanste mezanmi bagay yo anpil. Aprè sa mwen menm e bò èpòt la m chita la. Ah bagay yo.